Zanmi m yo, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, m espere tout bagay oke. Se zanmi nou Don Renan. Kòm nou konnen deja, se zanmi pa nou an, Don Renan, atis pa nou, ke m ap panse pou nou, pou nou kapab ofri de travay. Kòm nou konnen chanèl sa, gwo travay ke nou fè sou li, ki vrèman espesyal, men nan jou ki pase yo epi mwa sa yo ki pase la, nou pa t ka ofri okenn aktivite sou chanèl la, atravè de ti pwoblèm, difikilte ke n te genyen. Men m panse ke n ap panse pou n kapab vini avèk de travay ki trè enpòtan, pou n kapab satisfè moun ki abòne avèk nou yo, e pou n kapab fè tèt nou plezi tou, paske se yon travay nou renmen. E kòm nou konnen nan Repiblik Dominikèn kòman difikilte yo ye, bagay yo vrèman, vrèman an difikilte, e moman yo vrèman pa fasil. Se yonn nan rezon ki fè ou pa jwenn nou, e kòman n te kapab di, souvan sou chanèl la, epi tou nou te gen ti pwoblèm teknik ke nou t ap chèche aranje, ti difikilte, pwoblèm peyi a, paske nou konnen kòman sitiyasyon peyi a ye pou le moman. Sitiyasyon peyi a vrèman konplike. Bon, ata pou menm Ayisyen ki gen papye, dèfwa sitiyasyon an konn di, li konn konplike, bagay yo konn devan dèyè. M pa bezwen di nou, pou yon moun ki inegal, pou yon moun ki pa gen papye, e k ap viv andan peyi a. Nou konprann sa m vle di nou an. Alò, e bagay yo vrèman, vrèman difisil, vrèman konplike. Men m panse ke n ap batay ase, nenpòt jan sikonstans lan ye, pou n kapab e wè kòman ke n kapab remanye bagay yo, nou kapab repanse bagay yo, pou n ofri bagay ki kapab enpòtan avèk fanatik nou yo, sa k kapab fè kè nou kontan, epi konsa tou, pou nou kapab ede m avanse avèk travay sa. M ap tou di w pa neglije envite zanmi w sou chanèl sa a, pa neglije voye zanmi w vin abòne, pa neglije voye zanmi w vin pataje, paske kenpòt jan sa ka ye, nou gen pou n vin avèk bèl bèl travay k ap enpòtan, bagay w ap renmen, k ap nan sans ou sou chanèl sa. Ke ou menm ki abòne, ou pataje, ou like, ou kòmante yon videyo, ou p ap egrèt, paske ou gen pou jwenn rekonpans lan an retou atravè travay n ap pote yo. Mwen te jis pase pou m di nou, travay la p ap kanpe, nenpòt jan sa ye, lè ki lè li gen pou l kontinye. Pa neglije abòne, like, pataje, envite zanmi w pou ede nou fè travay la avanse. Pa bliye chanèl sa a pou toujou pase vizite nou. Mèsi, n ap wè pwochènman. M te just pase di nou sa. I love you mes amours. Te quiero. I love you. God bless you.